Byenvini sou chanèl Promo Plus lan. Jodi a nou pral pale de Smart Charger. Smart Charger se yon chajè ki ka chaje plizyè aparèy an menm tan. Se swa yon Apple Watch, yon iPhone, yon kas ou gen. Se pa sèlman Apple, si ou gen yon telefòn Android, ou gen yon kas ki chaje wireless, like m ka di sa, nou gen yon premye kas wireless, yon dezyèm watch wireless, oubyen si ou gen yon Apple Watch pou kapab chaje tou, yon Apple Watch pou kapab chaje, se pa oubyen yon Galaxy Watch oubyen kèlkeswa watch ki chaje wireless la. Se sa ki smart charger ki kapab chaje 3 oubyen 2 aparèy an menm tan. Men, chajè sa ke nou menm nou gen, se Apple ki premye vin avè li, MagSafe. MagSafe gen yon leman ke ou kapab chaje telefòn nan kote leman li nan telefòn nan, kote telefòn nan kapab sispann ke li menm li kapab chaje. Ok, bon, se pa chajè sa ke nou menm n ap montre w, n ap montre w chajè wireless Apple a nan lòt videyo, men n ap montre w li la pou nou fè diferans ansanm avèk sa. E sa se Zishin, m pa konnen kòman se Zishin Samba, yo di 3 in 1. All in one, se kòmsi yon sèl ki kap chaje tout bagay nou kapab wè la. Men, chajè sa, w ap jwenn gen ki gen plizyè pri. Gen ou ka jwenn 22, 23, 24 dola, 25 jiska 30 dola. Men chajè sa li menm li vann 50, 55 a 56 dola. Rezon ki fè ke mwen achte chajè sa, sa se pa pou mwen espesyalman, chajè sa. Rezon ki fè m achte chajè sa pou m ka montre nou, se chajè sa li sètifye MFI. Sètifye MFI, sa vle di ke Apple bay chajè sa lisans pou l kapab chaje. Li di jiska 10 watt. Mwen menm, mwen bezwen telefòn mwen chaje vit, mwen chaje l jiska 15 watt. Ebyen, chajè ke mwen itilize, ban m montre nou, mwen itilize chajè sa, ki se Belkin. So, li chaje jiska 15 watt, kote l ap chaje tout aparèy yo ansanm. Men li menm, yo ba ou l ansanm avèk yon sektè, yon chajè sektè, ou kapab gade kijan ke li menm li ye. Yon chajè sektè pou chaje tout aparèy ou ansanm. Ok? An nou mete li la toujou, pliske se pa li menm ki sijè prensipal la. Sa nou ap montre nou, ok? Mwen si m ploge li pou m montre nou, se chajè sa. An nou debale chajè sa pou nou kapab wè chajè sa, kisa ki anndan li. Ok. Pa bliye ou ka achte yon chajè tou pou chaje telefòn ou, Apple Watch ou. Men gen ki small tou si w ap vwayaje. Men chajè sa yo, yo pa fèt pou vwayaje. Se yon chajè ki sipoze chita, se swa li nan chanm ou, oubyen ou mete youn nan ofis ou, plis nan chanm avèk ofis. Kote ou chaje telefòn ou, si se living room, oubyen si se nan salon ou chaje. M pa kwè yon moun chaje telefòn plis nan salon. Salon, pase de kote ke ou ka mete yon chajè, se nan ofis ou, e nan chanm kote ou dòmi. Men chajè sa ou sipoze rete yon kote. Ok, so pou nou montre chajè sa, kijan chajè a li menm li prezante. Se pou nou ouvri smart charger. Ok, oh, chajè a se Samba for Apple Watch. Pa yon twòp bagay, so nou kapab montre kijan ke ou ka mete li sou telefòn nan pou chaje. Byen ke si nou kapab wè, nou kapab wè chajè sa a, se yon kopi de chajè sa. Chajè sa vann pi chè, kalan 265 dola, non, 180, 180, 185 dola, chajè sa vann li menm. Sa se chajè espesyalman for Apple. An nou gade kijan chajè sa li menm li prezante. Oh, avan nou retire l pou nou wè kòman l prezante avan. Ok. Nan bwat la, se konsa l prezante. Si nou gade la, montre kijan ke li menm yo gon ide deja kijan chajè Apple Watch lan li ap chaje sou li. Nou ap gade design sa, an konpare avèk design sa, kiyès ki pi bèl, oubyen si w ta fè yon desizyon antre de chajè sa yo, kiyès ou menm ou t ap chwazi. An nou ale. Deja, sa se chajè an. Ok. Li gen yon... Nou kapab gade diferans lan. Si w gade pwa sa, pwa sa, se pa menm bagay. Pwa sa, sa pi lou. Si nou gade. Oh, sa, li vrèman enteresan. E, ou ka chaje l avèk 3, 3 chajè diferan. Men, mwen kwè yo bay li ansanm avèk chajè, yon chajè sektè menm jan avèk sa. Li pi bon ke pou chaje l avèk yon adaptè chajè sektè. Men, si ke ou met, ou gen cable, kèlkeswa cable a, ou ka chaje l ansanm avèk cable sa yo tou. Nou pral fè tès avèk cable sa. N ap fè tès avèk tout pou nou wè vrèman, vrèman tout, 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 tout bagay. An nou ale vrèman, bon, m konekte tout chajè yo. Sa se USB-C an. Ok. Se USB-C an, li ye li menm. Pou nou kap gade. An nou retire sa, smart charger. Ok, si nou ap mete chajè sa. Oh, m panse sa te ka enkline, li pa ka enkline. Men youn nan defo ke sa gen pou Apple Watch lan, sa diferan de Apple Watch lan, li montre w yon kote ke ou menm ou ka mete pou wè limyè lè Apple Watch lan ap chaje. Si nou gade pou nou wè diferans sa, nou wè se pa menm bagay. Ok, sa a, egzakteman, diferans ki gen chajè a, sa se mete ou mete l chita sou li. Non, li pa MagSafe. Si nou gade, li pa MagSafe. Se mete ou mete l chita pou l chaje. Diferans ki gen avèk chajè sa li menm, se ou ka mete l epi li chaje, li sispandi pou l chaje. Nou wè diferans lan, ki fè diferans pri an tou nan chajè yo tou. Ok, si mete konsa, li menm li rete, ou ka retire li. Sa li menm, se mete li mete chita pou l chaje. Se diferans pri an. Ebyen, si nou ap chaje yon lòt telefòn sou li, se mete ou mete l pou chaje. E pandan se tan, sa li menm, li MagSafe. Ou ka mete l epi li kenbe li pou l chaje. Sa, se diferans sa ke li menm li gen. An nou gade diferans pou Apple Watch yo. An nou gade so Apple Watch la nan sa. Nou mete l la, Apple Watch an li chaje. An nou pran lòt Apple Watch, nou ka eseye yon Apple Watch sou sa. Egzakteman, li chaje l sou sa san pwoblèm tou. E diferans sa gen tou Apple Watch an se nan back li ye, men diferans chajè sa Apple Watch an se devan. Si nou gade pou nou wè. Li pa, oh non, li se pa pati sa pou l mete. La, ou wè l ba yon bri, li moutre yon limyè li ap chaje. E pi pou sa li menm, ou oblije avanse sa dèyè, se pa menm kalite pri pou mete l sou sa. Egzakteman, li chaje. Si m gade sa, sa pa fè bri paske se pa yon nouvo kas lan. Limyè a montre ke li menm li chaje. Si nou mete kas lan la tou. Limyè a montre ke li menm li chaje. Se diferans sa ki gen antre 2 chajè sa yo. Chaj, kalite pri se yon bagay diferan tou. E pi, mwen kwè m ap fè yon videyo sou chajè sa pou montre nou. Chajè sa li menm li MagSafe, ou ka mete kas lan pou kanpe sou li. An nou gade pou nou wè. Oh, sa li MagSafe. Ok, li MagSafe tou, ou ka mete l leman pou l chaje. Men diferans avèk sa, se pa menm bagay, li pa ka chaje avèk Apple Watch an. Oh, ok, bon, youn nan bagay ke m te vle konnen tou, se èske li gon limyè pou wè si li ap limen. Yeah, yo met limyè, m pa t wè sa. Pou m retire li, li ta sipoze pa limen. Lè mwen mete Apple Watch an. Ah, se sèlman pou iPhone lan, li pa pou, li pa li menm. Si w ap achte yon chajè, se diferan de kalite pri yo, chajè yo ye. So, diferans de kalite pri yo. Toutotan li vann pi chè, li pi resan, ou ap peye li pi chè, li ap ba w plis itilite de jan ke ou menm ou ap bezwen lan. Nou ap fè yon videyo sou chajè Belkin nan pou nou pale tout fonksyonman yo, ki pran pri. Pa bliye ke nou gen yon videyo nou ap lanse pou nou ka bay yon Apple Watch epi yon Google Pixel nan next video k ap vini yo pou nou kapab bay kado avèk tout moun ki bezwen kado. Nou gen anpil bagay pou nou fè kado, men avan se pou nou mete videyo a, pataje. share videyo a, menm jan m montre tout sa ke nou gen la, se pou nou kapab fè konkou giveaway pou nou ka bay avèk tout moun ki abòne avèk chanèl lan, ki toujou pataje l. Mèsi tout moun ki gade videyo sa. N ap tounen pou yon lòt videyo.